pwoblèm pou nou fè w fè dènye rès vi w nan prizon federal. Jamè. Si se wòl pa w sa, nou fè yon bon travay. Ok? So, ou mèt panse ke nou si. Resi Madam Sarah genyen apre show sa, mwen pral senpleman voye l ba Madam Sarah, text nou resi sa nan prive nou. Nou pral senpleman pran li, n ap voye l ba FBI pou yo mete sou chaj yo genyen, pou yo ajoute ni sou ou menm, ni Mesye Remy. Mesye Remy tou, ban m pale avè w si w tande show sa. Ou wè sa Pap Yolan di w, se yon rezidan ou ye. Ok? Ou pral pase nan menm pòt moun ke yo voye lòt bò sa pase mizè an pou yo depòte yo a, mon frè. Alright? Paske yon senpleman chaj FBI ba ou, pral mennen w lakay. Alright, mon frè? Ou menm, madanm ou li se yon sòlda ki nan militè, li p ap vle konekte avè w paske ou pral tounen yon felon. Alright, sa se pwomès show an bay nan ti koze le maten an palan de ou menm. Mesye O, si a quelque chose à dire, show a nan men w, mesye O, apre sa nou pral desann. Ok, ban m di, nan moun ki te sèvi ansanm avèk Biden,